nan kous lan, se lafwa. Si n ta pran sur le plan naturel, yo di, nan yon kous oubyen nan yon konkou kèlkonk, atlèt yo souvan mande pou yo gen konfyans an swa. Donk, fòk yo kwè nan tèt yo, fòk yo kwè nan sa yo ka fè. Donk, menm si w ta wè yon moun fò jan l fò, ou pa dwe kite tèt ou enpresyone pou sa, fòk ou kwè nan tèt ou. Men sur le plan spirituel, yo pale de lafwa, pli presizeman, lafwa an Kris. Si n ale nan diksyonè, yo defini lafwa kòm le fait de croire oubyen confiance, conviction absolue en quelqu'un oubyen confiance en quelque chose, une idée. Lafwa se yon konfyans ou genyen nan yon bagay oubyen nan yon moun, ou konprann? Donk se sa diksyonè li menm li defini. Men si w ale nan Labib, li di la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Sa se definisyon ke Labib bay. Ann wè sous lafwa. Lè w ale nan Women chapit 10 vèsè 17, li di, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Nan yon lòt bagay ki enpòtan nan lafwa n ap pran trè rapid, se enpòtans de lafwa. Ki enpòtans lafwa genyen? Lè w ale nan Women 11, Ebre chapit 11 vèsè 6, li di, Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Ok, il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Lafwa li enpòtan paske san lafwa ou pa kapab fè Bondye plezi. Èske legliz lan la avè m? Donk, ann retounen nan definisyon Labib lan, kisa sa vle di? Se yon fèm asirans de yon bagay ou espere. Yon bagay m espere, ou konprann, sa vle di li pa tanjib, m poko wè l, li poko ka materyalize. Men m gen yon fèm asirans ladan. Yo di m une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Nan demonstrasyon, wè demontre, se yon bagay w ap fè parèt reyèl. Èske legliz lan avè m? E sa k fè m vle di w an pasan, yo toujou di nou se moun fou paske yo pa ka konprann mwen. Èske legliz lan la avè m? Lè yo wè m ap mache de men m anlè, yo di m fou. E pa fou m fou non. E Sentespri di m yon bagay, e pandan men m anlè a gen sèkèy k ap kraze. Èske w la avè m? E sa k fè pandan lè w santi pou leve men w, leve men w tande. Ou pa bezwen poze kesyon. Moun ki poze kesyon, se vye filozòf. Men kretyen k ap mache nan lafwa pa nan poze kesyon. Ou santi pou leve men w, leve men w. Èske legliz lan la avè m? W ap demontre yon bagay ou pa wè. Bondye di l ap marye w a 35 an ou poko wè maryaj, men kisa w fè? Ou kòmanse mache tankou moun ki marye. Èske legliz lan la avè m? M kòmanse pot dwèt mwen tankou madan marye. Èske m gen legliz la avè m? Paske m ap demontre yon bagay mwen pa wè. M poko ka fè pitit la, laj ap avanse, kisa k pase? Mwen kòmanse mache konpòte m tankou manman pitit. Pa gen legliz avè m non. M kòmanse al nan makèt m achte bèso, m kòmanse al nan makèt m achte leyèt. Èske m gen manman pitit la avè m la? Lè m ret lakay mwen, tande yon bagay, lè Bondye fin pwomèt ou yon bagay, anpil nan nou n mal konprann levanjil. Lè Bondye fin pwomèt ou yon bagay, pa al priye Bondye pou l ba ou l ankò. Amèn wi. Paske l pwomèt ou l ap ba ou l, l ap ba. Men sa pou fè, rantre nan yon adorasyon. Èske legliz la avè m? Di pandan m ap louwe a, gen montay k ap tonbe. Pandan m ap louwe a, gen lanmè k ap fann. Pandan m ap louwe a, gen woche k ap bay dlo. Pandan m ap louwe a, gen miray k ap tonbe. Ala amèn! Pandan m ap louwe a, gen jounen k ap fann. Jwenn yon moun, di bay louwanj, bay louwanj. M pa bezwen konn sa Bondye te di w. Si se pitit l ap ba ou nan lafwa, bay Bondye louwanj tande. Pandan men Moyiz t anlè a, gen bagay ki t ap fèt. Tèt kale. Amèn! Amèn, legliz! Ou bezwen gen lafwa nan Bondye. Ban m ale rapid pou m wè tout ti bagay yo, pa vin pa dezòd. Amèn. E pa lwa k nan tèt nou, men e Sentespri. Amèn. Nou p ap vin pran pòz di bagay la bon, nou konprann, nou konn sa. Donk, ou bezwen gen lafwa. Car il dit et la chose arrive, il ordonne et elle existe. Lè Letènèl pale, letènite anvayi. Ou oubyen pitit rantre nan kay l achte bèso. Pandan w ap plen, Letènèl fin di w sa nan yon rèv. Letènèl pa pale de fwa. Amèn. Si w wè plizyè sonj sou sa, Letènèl men kòman l ye, tankou Letènèl parèt sou yon tèt mòn nan yon dezè, epi l di, Alo! Sèl alo a, l di w tande, alo, alo, alo. Èske legliz lan la avè m? Menm pawòl la l kontinye repete. Èske legliz lan la avè m? Men Letènèl pa pale de fwa. Li di l ap fèmen bouch ènmi an, l ap fèmen bouch ènmi an. Ke Bondye beni legliz lan. Ban m ale. pi rapid. W ap rive kanmenm. Jwenn yon moun di, m ap rive kanmenm, m ap rive kanmenm. M ap rive kanmenm, m ap rive kanmenm. Piske m seleksyone, m ap rive kanmenm. Piske m antrene, m ap rive kanmenm. Piske m gen kouraj, m ap rive. Piske m gen otorite sou kò m, m ap rive kanmenm. Dyab pa ka mete m deyò. Jwenn yon moun di, m ap rive, m ap rive, m ap rive. Fònikasyon pa ka anpeche m, m ap rive kanmenm. M ap rive nan kous la, tande. Piske m oze, m ap rive. Piske m gen lafwa, m ap rive. Jwenn yon moun di, pa bay legen. Èske moun yo kanpe souple? Gen levanjil w ap tande, se nan yon batay ou rive. Gen levanjil w ap tande, se nan yon konba ou rive. Di m pa bay legen, m pa bay legen. Alelouya! Amèn, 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 amèn. Mwen pa bay legen, tande pastè André, dèyè masanba m pa bay legen, tande. M pa bay ou gwo malaka sa yo, machi. M pa bay ou gwo sa legen, tande. M ap rive kanmenm. Jwenn de moun di m ap rive, m ap rive. Wo, m ap rive. Alaka oto machi akaba. Se mwen k ap pase, tande. Se mwen k ap vini, m ap rive. M pa bay legen. M pa konn sa k rive. M pa konn sa k rive, men m pa bay legen. Chita. M pa bay legen. O non, m pa bay legen. Jan lanmou di m pa bay legen. Batay la di m pa bay legen. M pa konn konbyen moun ki tonbe sou wout la, men pa bay legen. Tande jèn fi, pa bay legen. Tande jèn gason, car l'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. M gen dwa glise vre, men m ap leve kanmenm. Menm si m ta kilbite, o non de Jezi, m p ap tonbe. Menm si m ta chifonnen, o non de Jezi, m p ap chire, m p ap chire, m p ap chire, tande! M ap rive kanmenm. M konbyen moun, bon m di w nan kous la w ka tonbe, nan kous la w ka pran kanp, nan sou teren an nèg yo konn frape, men yo leve pou yo fè gòl pi rèd. Amèn, amèn. Ronaldo te rive yon kote antanke meyè jwè du monde, pye l te kase, men lè Ronaldo fin leve anba pye kase an, l al chanpyon du monde. Ou menm w ap chanpyon tande! Nan kous ou ye a w ap chanpyon tande! Nan lit ou ye a, jwenn yon moun di m ap fè de kabès. M pral nan syèl e m ap rive sou tè a. Amèn wi! De kabès. W ap rive w ap fè de kabès tande! Gen moun ki pral sezi tande! Gen moun ki pral bèlè tande! Gen amèn wi e mwen menm ki marye yo wi! E mwen menm ki gen kay la wi! Sa w te panse? Sa w te panse? E Jezi kri, lè Letènèl pale, Letènite! Jwenn de moun di m ap rive, m ap rive, m ap rive, m ap rive. Amen. Nou p ap bay legen. E non sèlman sa, n ap rive.